kouzin, nou la. Mesye, ban m nouvèl Pope non. Kòman Pope ye? Hey, kouzin, se pwoblèm. Nou prèske konn tout lopital ki genyen avèk kouzin. Kouzin malad byen grav wi. Bon, lopital la yo remèt nou jodi a wi. Kisa? Sa w di m la? Jan w tande a kouzin. Yo remèt Pope jodi a. Pope byen mal. Bon, eksplike m kòman l fè malad. Oh, oh. Pope, se nan lekòl l ap travay. On elèv pran Pope, leve l tèt, se. Ou pa ta jwenn nan eta sa, men kounye a doktè remèt mwen. Ala yon vye peyi m ap viv. Men pitit la malad, men Pope malad, Pope. Ay, Pope, pitit mwen, pran kouraj, pitit mwen. On jou peyi a ranje, n a konprann tout bagay, cheri. Pope. Woy, pran kouraj, pitit mwen. Kounye a m depanse tout kòb sa, men yo remèt mwen lopital. Vye lekòl sa, w ale nan lekòl la, yon jenn gason leve w, li frape w atè, li kase senti w. M al lopital, men yo remèt ou kounye a, pitit mwen. Pran kouraj. Genlè e nan medsen fèy m pral mennen w andeyò. Pase doktè pa ka fè anyen pou ou kounye a, pitit mwen. M santi zo a kraze, l fè farin, li fè labou. Wouyy, kote m ap kite mennaj mwen? Ki pawòl mennaj sa w ap pale m nan la? Rete w ye la w nan pawòl mennaj. Tout zo Pope se tankou kalalou wi. Nou pa konn kote bon, nou pa gon referans ankò. Nou pa konnen, pa konn ki bò pou n ta fè a Pope. Nou konn tout lopital konnen. Pa konnen sa pou n fè a Pope. Oh, mesye m vrèman sezi wi. Sèl ou menm ki sezi. Bon mwen menm bon. Bon wè jan m fin ale lèd, m fin mèg tèlman bagay sa pote m ale. Ok zo pipi, m gon espesyalis ki bon nan zo, ki rele Doktè Fleng. Nan semèn nan la, m ap vin chèche nou pou m mennen nou kay Doktè Fleng. Mezanmi, mezanmi, poukisa nou pa tou mennen l nan jou la? Nou pa ka tann ankò non mwen menm. Bon, nan semèn nan la, m ap jis vin chèche w epitou m ap mennen w kay Doktè Fleng. Mesye sa bon anpil! Toto, sa k gen la menm? Koze, yon bagay m t ap mande w wi. Pou kisa? Ah, ou pa ka konn poukisa mwen? Non oh, m pa konnen baz la. E ou k pou di m poukisa? Ah, ou konn poukisa, m pa bezwen di w. Hein, poukisa? Sa fè lontan menn m wè w ap mache menn. Ou pa wè maklouklou a wi menn. Ki maklouklou sa? Maklouklou la menn. Oh, maklouklou sa? Hey! Sa k gen menn? Maklouklou sa frè m, li elimine. Sa w di m la? Li elimine patnè m. M al ka doktè patnè, gade, yo pase jilèt se. Sa w di m la? Wi. Oh, m bay maklouklou ankò. Bon, e frè. Oh, ah, mwen menm. Sa w di m la frè? M lejè tankou pay, frè m. Ebyen, gen doktè k bon sou latè toujou. Ah, monchè, men gade lontan, men lè moun t ap boule plim poul baz, m pa te ka pran sant li. Sa w di m la? Bon, se kouri patnè m kouri antre anndan kay fèmen pòt. Ebyen kounya si m boule yon ti pil plim, sa w ap fè menm? Oh, ah, mwen, oh, m ap ret poze mwen. Ah, ou di m yo koupe maklouklou la, ki doktè k voye w anlè konsa? Oh, monchè, doktè Flengende, wi, voye m anlè la. Sa w di m la frè? Gon bagay pou m pataje ansanm avè w wi. E wi? Wi, e tan m pa gen pou m pase kote w wi, menm nan klinik lan m pa gen tan pou m pase wè w non. Ebyen. Pou m ta di w li non. A pa nou jwenn. Se konsènan de ti gason nan wi. Sa k gen? Paske m wè m sispèk li avèk yon ti dam, m wè l nan premye ane fakilte. Men ti dam sa m pa renmen l pase dyab sa, m wè l pap bon pou li e l ap gache avni li, pap kite l avanse. Ou wè sa w di m nan la? E paske w renmen ti gason m nan, w pa ta renmen avni l gache. Lè m di w sa depi lè tifi a vini, l ap vin di o wi, ou pa yon doktè love, w ap konprann, li ta renmen. Bon, m konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè wi. M ap, m ap, jodi a la, m ap ravaje Achibal anba bwa pou sa. Oke? Mèsi anpil. Ou pa bezwen di m mèsi, Doktè Frengennen, paske se timoun ki leve nan pla men m, mwen dwe voye se menm jan avèk pitit pa m yo. E tifi sa se yon gwo tchòtchòrè e l p ap kite l rive, e lè pral mete l lakay li se yon souf tout jounen l ap vin anmède l lakay li. Li p ap kite l aprann menm sa w bezwen l aprann. Si w pa gentan pran w bonè konsa, pi devan pi grav. Toujou, toujou fè ti siveyans pou mwen, mwen menm m ap regle sa. M ap regle sa jodi a. M ap fè, m ap fè Achibal konnen mwen menm Frengennen kiyès mwen ye jodi a la. An, se vre? Kòmsi èske w wè yo menm? Ou wè yo, ou wè yo kole? Hein? A men ok, ok, Etazini, mèsi anpil wi. Ou ban m ti akolad nan. Ay, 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 mèsi wi. Ok. Wi. Ay, sè, Mesye, kounya m lejè. Yo, men jou. nou manke kite m wi frè. Sa di la frè? Tout fanm nan zòn nan pa t vle wè m non. Gade kounye a e lave m ap lave. Kounye a gras a doktè Fengene. Wi, gras a doktè Fengene. Wi, ou ale men nou gentan ale monchè. Ah, oh, bon n ap pale la men nou gentan ale. Ou konnen, m pa prete monchè. M ap ale men. Enben ok papa. Respè frè. Yes. Enben ok baz. Doktè, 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 doktè. Sa k genyen? Doktè, m bliye m te di w konsa pou w pa di se mwen menm wi. Pou w pa panse paske se mwen ou te wè. Sa m ye la, ou pran m pou enbesil? Alò, pou m ta wè w ap fè yon dyòb CIA pou mwen, yon dyòb FBI pou m ta al denonse w, anben, m ap pèdi sekrè a. M pa t ap janm fè yon bagay konsa, m pa enbesil. Ok? Ok, Tati? Sa m te bliye di w wi, ki fè ke Ah, ben ok. m te w ap kouri dèyè w pou m te di w sa. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Kontinye fè travay, tande? Ok, poze. Ok, bòn jounen. Yes. Ah wi, enbesil mwen. Dayè cheri, sa k pase menm? Depi semèn nan m ap pale avè w m pa ka konprann sa. Cheri, depi w wè sa, se pwoblèm fanmi. Fanmi an k ap ban m pwoblèm. Konnen m pa ka twonpe w, m pa ka gen lòt nèg sou mwen. Enben ki pwoblèm menm? E mari w menm? Ou ka esplike m sa k pase? Frè m nan gen yon fanm ki toujou ap ba l pwoblèm, boulvèse l. Se toujou, lè m fè manje, li pa manje. Epi tou, li toujou ap kriye. Li vin mèg sou kont mwen. E manman m se ansanm avè m li kite l. Ah bon? Poutèt yon fanm? Tout bagay sa a, misye tonbe nan jalouzi pou sa w ap domine a? M renmen frè m nan, e frè m ye, sèl li menm mwen gen. Men w pa ka kite sa pote w ale. Ede m, ou ka ede m. Men w konnen cheri, se madanm mwen ye. E Pascal, se Pascal nou ye. Men si gon pwoblèm konsa, nou ka fè yon chita pale a nou twa. Ah, ebyen cheri, ann eseye pou n wè si n pap jwenn yon solisyon. Cheri, m te anvi di manman m sa wi. Men kisa manman w di menm? Konnen, e granmoun li ye, m pa di l sa. M pa di l sa, paske li ka fè yon efè sou li. Ou konnen granmoun li ye, tansyon ka pran l. Konnen, m pa vle l al mouri sou kont mwen la. Vrèman, M pa di l sa. Men w konnen, n ap degaje nou. E, ale, kot zo te gen pou ban mwen an? An pa menm bliye fanm bò sa piti. Pitit m gen pwoblèm, ou konn pwoblèm, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm, m gen bann pwoblèm. Ki pwoblèm ou konnen? Ou sonje Archibald, ti gason m te renmen depi nan senkyèm ane a bagay sa yo. Kòm nou tèmine etid nou, aprè m deside al kay paran l. Pitit m pran imilyasyon, m kriye ou konnen an. Papa l imilye m. Men cheri, Pascal, Pascal ki fè bagay sa? Wi, m sezi wi, m sezi. M pa t panse sa pou li. Li yon bo ti gason konsa, li ka jwenn nenpòt fanm. Yon bon fanm l ap jwenn. M pa kwè pou yon fanm ap domine l konsa, sa ban m pwoblèm. M pa t panse sa de frè m nan. Sa fè m mal anpil. Men cheri ou konnen kanmenm, nan reyinyon n ap fè a, m ap met nan bòl misye. Cheri, m ta swete sa. Li t ap fè m plezi anpil. Ebyen cheri. Ebyen ki bò w ap mennen m la cheri? Nou pral lakay mwen. Oh non! Non, jodi a m pa ka al lakay ou. Kote nou prale kounya? M te mande w si w pral lakay ou, m te di w. Ebyen, m panse nan restoran w t ap mennen m. M grangou la, m byen grangou. Men pa gen pwoblèm. Se madanm mwen. Alo? Alo, Chelo se ou menm? Kòman w ye pitit mwen? M ta pral andeyò wi demen si Dye vle, m ta renmen konnen. E yo remèt mwen pope wi. Doktè remèt mwen pope, pope pa Pa nòmal menm, pope pa bon, senti a pa vle bon. Kounya la m ta pral andeyò m mennen l bay papa m pou m wè si m ta jwenn yon moun medsen fèy. Pou m bagay, pou m al fè, pou m wè si yo ta fè yon bagay pou li, paske l pa bon menm, bon l pa bon, peyi a bloke, m pa konn sa m ap fè. Enhen. Ou jwenn yon doktè, ou gon bon doktè? Èske w panse doktè a bon? Enben, m pa menm bezwen al andeyò, m ap tann ou demen si Dye ve, w a mennen m ka doktè a pou m konn sa n ap fè. Petèt m a jwenn yon bon medikaman pou Pope. Pope pa bon menm non. Enben oke, m ap tann ou demen si Dye ve. Tande pitit neve m, nyès mwen cheri, m ap tann ou demen si Dye ve pou n ka al ka doktè a Pope pou Pope. Pou m ka jwenn solisyon pou Pope, paske m pa jwenn solisyon menm pou Pope, yo remèt mwen li lopital. Enben oke nyès mwen, oke cheri, m ap tann ou. O Bondye, si m ta jwenn yon solisyon pou pitit mwen, m t ap sove, e mwen k konn sa m ta di Bondye, mèsi, konbyen mèsi m ta di Bondye. Ey vakabon, ou mèt ret deyò, ou mèt ret deyò wi, ou mèt ret deyò. Ey, ey, fè m konprann, ou pa nan fanm? Ey. Non, m pa nan fanm non papa. Vin jwenn mwen. Chita la, ban mwen. Chita la. Apa bon jenn fanm vin la, jenn fanm nan parèt sou mwen, li di o wi, depi lè l t ap fè senkyèm ane l ap koze avè w, hein, l ap koze avè w, l ap planifye vi l avè w, kòman sa, kòman sa kounye a w fini etid ou, o wi, li renmen w amò, eksetera, sa k pase menm, sa k pase, èske w konn ti fanm sa ki rele Ani an, hein? Depi lontan nou te zanmi, nou te toujou ap pale, men m potko ka di sa paske li te di m konsa ke e lè m fini etid mwen avèk etid klasik mwen avèk etid fakiltatif mwen pou m te di w sa. M t ap toujou di w sa, men m poko, ou konnen ke m poko prè, se sa k fè ke m poko di w sa. Gade Archibald pa fè m bagay konsa tande. W ap voye fanm sou do pye m. E paske m pa t vle vyole tout prensip ou te di m yo ki fè m voye sou do pye w wi. Se pa sa, m te ka fè bagay an kachèt, men mwen l pa vle tann mwen, kounye a m di l pou l vin sou do pye w pou jis pou w ka pale avè l epi li menm pou l ka konprann mwen plis, pou l ka ret tann mwen wi. Pou l ka ret tann ou, men m pa dakò tande. Mwen pa dakò Archibald pou tonbe nan renmen kounye a san w poko fini etid fakiltatif ou tande sa m di w? Ebyen se sa m fè wi, m jis li pa vle ret tann mwen, m panse ke w ka konvenk li plis ke mwen, m voye l kote w. An kounye a la ou vle pran m kòm bodyguard ou? Wi si paran l pa vle oblije ret avè l. Mwen renmen l waw ou pa ka konprann mwen renmen l. Oh kite valè lòt ki genyen mwen menm pase plizyè deja wi. Ou menm sa e ka e ou menm. Pa gen lòt, tèlman l bo gason. Ebyen si l pa bo gason l gen lajan, se pa sa w ap fin granmoun wi. Oh papa s on doktè li gen kòb gen ti mwayen pou viv men m pa renmen l pou lajan l mwen jis renmen paske kè m vle l men yo fò ka konprann fòk ou jwenn on nèg ki fè w kòmsi kòmsi m pap di on nèg ki jwenn pwen je w men on nèg kòmsi ki fè w damou l damou. Sa poko rive. Sa poko rive w? Men pran tan pou bagay sa yo tou pitit. M pa gon moun ki anvi konprann mwen ki ka konprann mwen. Men pitit, m pa ka jije l. Men si se konsa w ka mouri wi. Mwen menm si se te mwen menm, m t ap kite l. Paske m pa t ap kite lanmou fè m soufri konsa. Men kòm ou renmen l, w oblije ret soufri men w ka mouri wi, ou pa konn sa? M mèt mouri paske m renmen l, m renmen l. W ap kriye anpil wi si w mouri. W ap kite lanmou kite w mouri? M renmen l, m mèt mouri, sensèman m mèt mouri, m renmen l waw. M mèt mouri, vo mye mwen mouri epi mwen p ap soufri jan m ap soufri ankò paske soufrans sa kòm se yon lanmò li ye waw. An e se sa w t ap ban mwen an? Wi pitit se li menm. Enben n ale, n ale. Pa sa non. Se tou m pa vle kòmsi ou pran m pou move moun tout sa ke nou te di yo pou m pa respekte yo. Epi tou, genlè renmen w pa renmen m, papa, ki fè w ap pale konsa? Fè respè w tande, fè respè w. Se pa renmen m pa renmen l. Dayè m wè se yon bèl ti blak. Men, Achibal se pou fini, se pou fini etid ou avan, kounye a la, ou kapab renmen avè l. Si l ka ret tann, oke. Bon, bon, m konn sa m ap fè. Enben pou sa wi m voye l kote w la. M konn sa m ap fè, m ap kite zòn nan. Bon, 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 m ap kite zòn nan. Non papa, ou pa bezwen fè sa. M voye l kote w. M ap kite zòn nan. Ou pa fè sa papa, e voye m voye l kote w jis pou l ka ret tann mwen. Ou pa bezwen ap kite zòn nan pou sa non papa. Voye kote l te ye, m ap kite zòn nan. Se zòn nan, se zòn nan, se zòn nan k wo. Enben se nan zòn nan w ye ki fè l wo, enben m ap kite zòn nan. Imajine w papa, imajine w, si m te, si m t ap fè bagay yo kòmsi an kachèt ou pa t konnen ou te vin dekouvri, ou te ka gade m pou pi move timoun. Gade m voye l kote w, tanpri papa, pa fè sa, tanpri, tanpri. Pa vin niche m, pa vin niche pye m, pa vin niche m. Paske se wè yo wè w, se wè yo wè w nan zòn nan ki fè y ap file w, konsa pou yo ka pran w pou yon papa t ka sa mwen bonè konsa san w poko fini etid fakiltatif ou. Mache, vin ale, vin ale. Leve non! Al rasanble rad ou. Rasanble rad ou. Fè, fè isi! Fè isi! Fè isi! Komedyen nimewo 0 a. Komedyen nimewo 0 a. Komedyen nimewo 0 a. Komedyen nimewo 0 a. Yon bagay komedyen si yo pa pè yo si tonton. M ap mande jiskilè nèg sa yo ap sispann kopye.